Sa w vle di nou pa la? Epi ou di ou pa konn anyen de antrepriz la, pa vre? Ou vle fè pati de fanmi an, pa vre? Kareman! Poukisa m t ap vin la? Ou pral rann nou yon sèl sèvis. Paske n ap bezwen èd ou antanke enspektè. W ap ka ede nou, pa vre? Bon, sa pral depan. Ajan Jimmy, ou wè si travay sa ou pa fè l ban mwen, ou pa degaje w pou chèche kote Dora ye ban mwen pou egzekite l, se anfas mwen w ye, avè m w ap jwenn. Sinon se ou menm k ap pase nan plas li. Tout moun anfas ou. Deja m wè nou pa respekte moun, m ap pale ansanm avè w. Mwen bezwen wè yon foto Dora. Kòm mwen tande ou gen enfòmasyon sou Dora, m bezwen yon foto l. Ban m di w, wè sèlman foto sa m gen de Dora. M pa konn fè manje de tout fason. Wè sa m ap di w? Sèl sa m cook e kokayin nou cook. You heard? Nou fè lajan avèk sa. You heard? So watch how you talk. Epi sèl sa k genyen, next time ou p ap wè m. You heard? W ap kwaze a misye. You heard? So e misye k pral an afè avè nou. W ap voye l vin mouri? Nah, m ap voye l vin fè tèt nou tout. Sa e next time w ap wè m. You heard? Next time w ap wè m. Avan m ale, m ap di w yon dènye bagay. Sa w gen pou di? Dil la mal pase. Kote bòs la pral jwenn 40 pousan sa pou l ba ou? Bòs ou a rich. Ou pa t ap fè djòlè pou li? Ass kisser. Ou pa t ap fè djòlè pou bòs ou a? Jenny, sa fè kèk tan mwen menm ansanm avèk ou pa gen yon bon konvèzasyon. M vrèman etone lòske ou di m ou bezwen m. Sa k pase menm? Ban m di w Bob, menm si ou wè m pa janm pale avè w, m pa gen anyen avè w. Se inivèsite a avèk lòt bagay m ap regle ki pa ban m tan, ou konn kijan sa ye deja. Ou si? Paske dèfwa m nan kay la, ou fè kòmsi ou pa wè m. M konn menm salye w, ou reponn mwen kòmsi se yon moun ke ou pa menm rekonèt menm. M jis ap jere kèk lòt bagay. Men m pa gen anyen avèk ou Bob. Ok. Ou konn poukisa m rele w la? Wi, m ap tande w. Se paske m bezwen pale avè w osijè de Ash. De Ash? Ban m poze w yon kesyon manman. Èske ou ka ba nou enfòmasyon kote papa m ap travay la? Enfòmasyon kote papa w ap travay? Men, kisa pou fè?